Ah, mennaj mwen an pa brav. Pa disponib sur le marché. Pa, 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 pa tcheke m. Non. Pa tcheke m. Pa tcheke m. Pa tcheke m. Cheri, ann ba yo cho. Pa tcheke m. Pa tcheke m. Cheri, ann ba yo cho. Voye di, quelle affaire? Gade kijan m poze ak yon sèl mennaj. Gade kijan m tempo ak yon sèl mennaj. Gade kijan m rilaks ak yon sèl mennaj. Gade kijan m poze ak yon sèl mennaj. Gade kijan m tempo ak yon sèl mennaj. Gade kijan m rilaks. Mwen pa nan lari ankò, tande, ey! Aprè dènye kou. Gade kijan m poze ak yon sèl mennaj. Gade kijan m tempo ak yon sèl mennaj. Gade kijan m rilaks. Mwen pa nan lari ankò, tande, ey! Si mwen pa itil ankò, jis mete kran epi di m ekspire. Si w pa vle fè yon efò, mete m alèz pito an verite. Lè sa devan. Bon, nou live, nou salye tout moun. E mèsi paske nou branche. E depi talè a nou lanse live la, nou gentan gen anviwon 300 moun k ap gade nou, sa fè n anpil plezi. Jan n ka wè l, mwen avèk Ti Reji nan Biznis Pa m Studio. Best Quality Studio. Best Quality? Bon, Biznis Pa m nan se te ansyen non an. Ah, ok. Nou ka kenbe Biznis Pa m nan kanmenm tou, ou konprann? Biznis Pa m se slogan nou an. Epi Best Quality se vrèman non studio a. Non studio a. Bonswa tout moun, bonswa Ti Reji. E nou pa egare. Yo ka wè l, nou bèl, nou klere, e n ap byen sonnen. Gen bagay! Men bagay, men bagay, men bagay, men bagay! Ti Reji di men bagay! Ti Reji, kòman w ye menn? W anfòm menn? Bon, nou la, e Guy Wewe, m panse ke m ap salye w dabò, k ap fè yon travay move nan endistri a. M ap salye tout moun yo, tout moun ki branche yo, tout moun ki sou Facebook yo, tout moun ki live yo. E nou la men, nou la, e nou ti jan fatige. E but, ou konnen men, nou travay anpil, so m panse ke nou lage, so kounye a la, li lè pou nou rekòlte. So, nou anfòm, nou an sante, gras a Dye, n ap di Bondye mèsi. Epi, nou poze men. Nou poze, Djakout lage aprè anviwon 3 zan. Nou lage septanm 2013, 2014. Nou la relage la an oktòb 2017. E 4 e 3, 7, en, 2017, 3 zan aprè Djakout lage. E m panse se yonn nan ra fwa Djakout lage bonè konsa, en, 3, 4 an n konn pran, en. I mean, wi, wi, paske nou konn, wè, sa avan te pran plis tan pou l te sòti pa rapò avèk, alò nou te fè pwofite. E avan se te 2010, nou lage novanm 2010, epi nou vin sot an 2014, 4 an. I mean, bon, sètadi ke nou menm nou pran anpil tan pou nou retravay. Okontrè, pandan entèvyou a, m se si ke m pral eksplike tou pou ki rezon ke yon djaz konn pran tout tan sa a pou l ka sòti yon albòm. Men m panse ke nou jwenn yon teknik kounye a ke nou pral anplwaye ki ka fè nou fè mwens tan ap tann tou. Nou gen pou n pale sou sa tou talè. Teknik pou n fè mwens tan ap tann. Albòm nan, nou lage 3 mizik, jis avan n antre nan lè detay, e n ap mande moun ki la yo pataje live la pou nou please, pou gen plis moun ki wè l, pou gen plis moun ki gade, ki tande. Donk pandan n ap, bon, nou live sou paj Ti Reji a tou. Yo pa egare. Donk, mwen m ap di nou pataje pou plis moun gade, si w se fanatik Djakout, gen anpil kesyon ki pral poze. Donk Ti Reji se li menm ki fè albòm nan, se li menm misye ki nan kwizin nan, se la a albòm nan fèt dèyè m nan, e la a, nan ti chanm sa k sou kote a la, se la tout nèg yo vin anrejistre, yo mete vwa, e moun ki envite. Donk jiskaprezan, nou tande mizik yo, èske se mizisyen Djakout sèlman ki jwe sou yo? Kiyès ki envite? Kiyès ki chante tèl mizik? M panse nou ka deja antisipe sou sa yo, jis avan menm nou jwenn rès mizik yo k ap sòti sou pe. E nou konnen, mwen menm, mwen te Miami, mwen Miami, m tou fè ti vwèlta a, paske demen maten m ap kite Miami, e m oblije vin la pou m vin poze kesyon, pou m konnen kisa sa ye. Sitou avèk kesyon an liy lan jodi a, gen anpil enfòmasyon ke moun yo pa genyen sou kiyès ki travay, kiyès ki fè tèl mizik, nan ki nivo nou pa, tèl moun patisipe, si gen atis envite, paske pochèt CD pa tèlman vann ankò, e enfòmasyon sa yo pa disponib vrèman sou iTunes, oubyen sou SoundCloud, kote moun yo ka tande mizik. Alò, jodi a Ti Reji, albòm sa a pran w konbyen tan? Depi kilè veritableman? Paske dat jodi a nou plen mizik. Depi kilè veritableman nou di n ap demare pou n kòmanse travay albòm sa a? E albòm sa a se yon albòm m ka di ki kòmanse pare depi lè nou fin sòti albòm ki te fè anpil siksè, Lòd nan Dezòd. Poukisa m di sa? Paske gen anpil mizik, gen mizik ke nou te genyen deja, ke nou pa t mete sou lòt albòm nan, ke nou vin remanye, rebalanse, foure nan sa. So, si te gen mizik ki te la depi avan, so m ka di ke albòm nan te gentan pare depi sou epòk sa. Answit, fè yon albòm pa fasil, e paske sa k vin rive, menm lè w gen mizik la la, ou toujou gon, sitou lè w fin fè yon albòm ki mache anpil, ou yon ti jan toujou lezi, ou pa anvi travay. Se jou ou deside vrèman, ou di, bon, ou konn sa k pase, m pral make sure ke nou pral fè yon jan pou n avanse rapid pou n fini albòm nan. Se lè sa vrèman ke nou ka deside vrèman pou nou kòmanse travay. M ka di ke sa gen egzakteman 1 an. 1 an. 1 an. 1 an depi ke nou di, bon, ou konn sa k pase, li lè pou Djakout fè yon albòm, kounye a la fòk nou reyini tout sa n gen deja, tout sa nou, pou n chache tout moun met avè nou, tout moun ki kapab met avè nou, epi pou n ka reyisi sa n ap fè a. M ka di 1 an. Alò, trè byen. Patikilarite albòm sa a, se ke nou travay avèk plis chantè. Avan nou rive sou travay sa a avèk plis chantè, e desizyon pou Djakout kenbe 3 chantè, e kijan nou te pran desizyon sa a anndan djaz la? Aparaman te gen anpil pale anpil lè Steeve Khé t ap tounen, enfòmasyon ki vin nan sal nouvèl nou gen moun anndan gwoup la ki pa t dakò. Finalman nou konprann, nou wè aksyon demokratik la poze anndan. Èske efektivman gen moun ki te dakò, gen moun ki pa t dakò? Ou pa menm bezwen site non kiyès. Paske se yon biznis n ap jere nou 3. E de fèt Steeve Khé retounen, sa vle di tou senpleman ke la majorite anpòt. Donk travay avèk 3 chantè, e avan nou rive la, èske lè Steeve Khé t ap tounen nou ta pral fè avèk 3 chantè? Kisa w te di ou menm kòm pwodiktè, piske Steeve Khé, Polo, nou nan menm, yo nan menm rejis vokal? Bon, e pou tounen, se si ke gen moun ki pa t dakò, gen moun ki te dakò. E sesi se pa sèlman pa rapò avèk djaz la, gen pa rapò avèk moun deyò tou. Ou konprann, gen moun ki pa t dakò, paske lè Steeve Khé te ale, gen anpil moun ki te fache, paske Djakout se yon enstitisyon li ye. Yon djaz ki la depi lontan, k ap fè, k ap travay pou mizik ayisyèn depi lontan. Nenpòt kisa ki ka fèt, ki ka deranje djaz la, moun p ap dakò. E, men, il suffit ke nou te fè yon sèl reyinyon, yon reyinyon de valè, yon reyinyon kote ke nou pale a tèt repoze pou n te ka byen analize lè ka, pou n te wè ke kote n pwale, ki bò n vle rive, pou n te, pou tout nèg te remet tèt yo ansanm ankò pou di, you know what, an nou rebalanse ankò, an nou fè Steeve Khe vini ankò avè nou back to, paske tout moun te fè erè, Djakout te fè erè pa l, Steeve Khe te fè erè pa l, nou tou lè de te fè erè. Il suffit que tous les deux, lè de moun gen pwoblèm, il suffit que tous les deux, bon, il suffit ke yon sèl sèlman aksepte ke gen pwoblèm pou ke sa mache. M pa bezwen pale w pou lè se tou lè de ki remake ke nou gen yon pwoblèm. So, lè nou tou lè de wè sa ansanm, so li pa t pran anpil tan vrèman pou ke aprè yon reyinyon, e ke nou deside, nou di bon, konsa k fè n ap travay ansanm ankò. Epi sèt fwa si n ap mete plis disiplin, plis, e, bon, ou konnen, se menm jan avèk lè w mare avèk yon madanm gen kont, lè yo rekonsilye, vin gen plis amou ke jan yo te ye avan. Paske sa ki rive dèfwa, ant de moun ki te separe, lè yo ansanm ankò, lè youn pa t avèk lòt, yo te miss lòt, epi se lè yo vin wè ki enpòtans ki gen, youn gen enpòtans a lòt, epi yo met ansanm. So, m panse ke se yon travay ki te, nou te deside pou n fè l, paske Steeve gen anpil talan, Djakout chaje talan tou, so poukwa pa? Ou konprann? Menm lè ke, e nou menm nou gen, nou konnen ke Pouchon se yon ekstrèmman gran chantè, nou gade kisa nou fè avèk Pouchon sèlman. E Polo ki parèt la tou, se yon bagay ekstraòdinè. Men avan tou, nan yon ekip, yon ekip ki te genyen deja konsa, so m panse ke, poukwa pa, kòmsi plis toujou, paske pou Barcelone pa t ap bezwen Neymar. Bon, malgre ki te kounye a, y a di ke lè Barcelone te gen Messi, poukisa l te vin ajoute Neymar? M kwè e sa, m pa fin twò fò nan foutbòl, non. M pi fò nan FIFA e PlayStation. Men m pa fin fò nan reyalite foutbòl la, men m konnen ke, e poukisa yo te ajoute l, se paske yo te vle fè gòl. E ekip nou an, nou menm, ekip se yon ekip ki di, ki deside ke l p ap dòmi deyò. E tout sa pral vini nan eksplikasyon de yo p ap dòmi deyò a, e di kèlkeswa sa nou gen pou nou fè pou nou pa dòmi deyò, fòk nou te fè l. So, se sa k fè ke nou vin fè retou Steeve Khe a, malgre ke gen Polo. E men menm se youn nan nèg ki analize byen. Se sa m fè pou m kapab wè vrèman nan ki rejis pou nou travay avèk chantè sa yo. E w ap swiv sa byen, m sòti 3 mizik. E si m ka di ke se premye fwa sa fèt nan makèt la, kote gen 3 mizik ki sòti, chak mizik gen koulè pa yo, e chak mizik ale avèk chantè ki chante l la, nou bay chak moun stil pa yo. Ou konprann sa m vle di w? Epi, m panse ke sa nou fè a l ap rive, paske m ap gade apati de yon jou pou valè moun mwen wè k ap rele m, k ap fè m, k ap di m konpliman pou sa k sòti yo, m panse ke travay la pozitif. Travay la pozitif, et en si peu de temps, quelques heures après la sortie de ces deux chansons, ou ap pale de pozitivite, efektivman, nou wè l nan lari a, e eksperyans pa ta pèmèt ou fè yon bagay ki pa reponn. Alò, an nou rive rapidman pou n di, jodi a, lè w ta pral travay avèk chantè, mizik yo fèt, difikilte, paske mwen m pa yon mizisyen, men m gen zòrèy mizik. Lè m di w m pa yon mizisyen pwofesyonèl, m konn jwe tanbou, se yon enstrimantis, se yon enstriman kanmenm, bon, men m pa yon pwofesyonèl. Je connais les notes, les sons, m ka idantifye son yo. M di Steeve Khe e Polo nan menm rejis vokal. Èske m fo? Non? Se vrè? E wi e non. E wi paske yo gen ti resanblans lan, e nan sans ke premyèman, e lè w gade byen, e lè w pran mizik tankou Peche, m te pwodui Polo vrèman nan menm stil ke nou te pwodui Steeve Khe a. E se sa k te youn nan bagay ki plis vin wè ke yo sanble. But kounye a, sa nou fè kounye a, nou eseye fè yon travay kote ke chak nèg gen stil mizik pa yo. M voye Polo al nan klèb la. Lè w pran mizik tankou Bag la, sa e mizik klèb li ye dwat. Ou konprann? M voye Polo al nan stil klèb la. M voye Steeve rete nan, Steeve li menm toujou rete nan stil Lib 2000, kòmsi avèk mizik ki gen anpil avanti. Èske w konprann? Se yon mizik avanti li ye. Polo li menm al nan klèb la, nan fasilite a, epi nou lage nan Pouchon nan Ou pa egare! Sa e bagay pa Pouchon. So, Pouchon li menm tonbe nan bagay, ou konprann, fanatik djakout, bagay, fè lòbèy, bagay sa yo. So, nou chak chwazi stil pou chak nèg yo pou n fè. E m panse ke se sa k ede nou. Men, m pa pral di tou ke yo pa gen ti resanblans, yo gen ti resanblans, yo gen ti resanblans pa yo ke mwen menm fè tout sa m kapab pou m eseye devye e m panse ke sa mache jodi a. Trè byen. Lan ka sa, Pouchon, ki chante, kòman mizik sa rele ankò ki te mache anpil sou albòm ki sot an 2010 la? Mizik sa te fè yon katon nan reyalite a. Èske finalman ou di bon, n ap ekate Pouchon, piske ou gen 2 chantè ki pral bokou plis alèz nan love la, e ki rive sou medam yo bokou plis, pli rapid, èske kèlke pa ou pa t panse pou di bon, oubyen nan sa k ret dèyè yo, n ap bay Steeve Khé oubyen Polo Love You 7, Pouchon pral chante stil pa egare a. Men èske Pouchon li menm, ou pa t di bon, n ap ba l yon grenn love kanmenm? Èske pa gen sa sou albòm nan? E m konnen w ta pral poze m kesyon sa, m konnen ke moun ta pral poze m kesyon sa. M pa fè l. Pou ki rezon m pa fè l? Se paske, e dayè, depi sou 2 chantè sèlman, lè w pran Steeve avèk Polo k ap chante mizik slow, m deja kòmanse ta vle twouble moun. Sa enpòtan mwen, m pa vle twouble moun. Paske nan lè w pwodui yon hit, yon hit rete yon hit, ou pa bezwen nan twouble moun, donk ou p ap eseye fè sa, fè sa, sa vle di ke m pa vle twouble moun, sa vle di ke m deja nan wout sa deja, paske m gen 2 chantè ke anpil moun di ki nan menm rejis, so m pa, m twouve l pa t nesesè pou m te gen yon twazyèm chantè ankò k ap eseye delivre love la. So se sa k fè kounya la, sa m fè kounya la, m kenbe Pouchon nan liy kote Pouchon, like, ap babadjanay la. M kenbe liy ap babadjanay la, familia, wè, m kenbe Pouchon nan liy sa, e Pouchon gen anpil mizik li sòti, li gen yon sèl mennaj, li gen yon mizik ki rele Sote Kòd ki pral mache seryezman. Paske m ap gade 3 mizik ki sòti yo la, se, yo bon, yo bon, men nou gen pi bon bagay k ap vin dèyè toujou. M gen Nou Pap Dòmi Deyò, ki gen anpil bagay ladan, ke Pouchon, nou gen Sote Kòd, nou gen yon sèl mennaj, sa vle di ke nou gen lòt stil mizik tankou Rabòday tou ke nou fè, nou gen mizik ki rele So Kabrit, Pouchon chante ladan yo tou. Sètadi ke n ale Pouchon nan liy, nan liy pa l yo. But, pa kont, gen yon bagay ke m fè nan albòm sa, ke m pran yon risk, e gen youn nan mizik e chofe yo ke m pran. Dabitid, m toujou fè mizik chofe ki genyen Pouchon avèk Shabba. Sètadi ke Pouchon ap chante, epi Shabba li menm ap vin entèvni nan mitan mizik la. Se konsa m toujou fè l. Enben, gen youn nan mizik yo ke m pran ki rele Ti Peyi Sa, m fè lekontrè. Alò, lè m di lekontrè la, m fè Polo chante l, ki yon mizik ki chofe, epi m fè Steeve vin entèvni nan mitan, fè pati dancehall pa l la. E se yon mizik. Olye Shabba. Olye de Shabba. Sètadi ke olye se de Pouchon epi Shabba ansanm, m fè Polo Steeve. Se yon tès m ap fè. Epi guess what? Se youn nan mizik, bon, mwen menm, mwen menm ke m pi renmen tande sou albòm nan. Se pa anyen non, paske se konsèp la mal, e ide mal devlope ladan an. Se yon mizik k ap pale de peyi a, de pwoblèm kidnaping, kòmsi ke n ap mande ki li lè pou nou fini avèk pwoblèm bagay kidnaping sa. Epi mizik sa, sijè sa tèlman yon ti jan kòmsi depoze, nou byen depoze pou nou jwenn pou nou fè l pase. Pou mwen menm, m panse se yon mizik ki pral gen anpil siksè e menm gen anpil nèg mwen fè tande l, m pa di w nan mizik chofe yo, depi m jwe mizik sa, anpil moun rejwenn yo ladan. Se moun k ap plen ki di ase yo pa kapab ankò avèk kidnaping an Ayiti. Se konsa m fè mizik la. M pral fè w tande l toutalè, talè Guy Wewe. Bon bagay nèt. Hein? An prive? M ap reflechi. Ok, trè byen. Alò, la fè m santi tou kèlke pa. Èske sa pa vle di enplisitman, l'avenir de Djakout est en train de, w ap prepare l'avenir de Djakout tou, paske Djakout dans le temps te repoze sou Pouchon kòm chanteur, entegrasyon an fèt, sitou avèk egzijans mache a, l'arrivée de Réginald Cangé avèk lalbòm Rezilta, Pipo vin ap chante vwa de tèt, nou rekonèt ke Pouchon pa gen menm nivo a pa rapò a lè l te kòmanse chante, c'est un fait. Epi tou, yon sèl chantè a, yon ti jan pa t pridan, Pouchon t abite Kanada. Tout bagay sa yo se te bagay ki te pouse n mete yon lòt chantè ki non sèlman pou epole Pouchon, men dezyèmman tou pou konble, pou reponn a egzijans mache a. De fèt, Steeve Khé fè gòl la. Steeve Khé fè gòl la, nou rive. Èske nan ou menm kòm pwodiktè Djakout Number One, nan ki sans nan pwodiksyon an, piske se nèg k ap chante a, se li menm ki paramman reprezante imaj la, nan ki sans w ap pwodui Djakout jodi a pou larelèv la fèt, si m ta di nan 10 an, nan 15 an Pouchon pa ta la? Nan ki sans? Èske w kòmanse panse a sa jodi a? Èske ou kòmanse sou albòm sa tou? Ok. E m ap di w sa an pasan dayè, se pa mwen menm sèlman ki pwodiktè a, se nou tout ansanm ki mete pou fè pwodui sa. E m se youn nan nèg ki travay pi di anndan kwizin nan, paske bon, e le pli souvan bagay yo sòti la, anpil travay, men se nou tout ansanm. E m panse ke, vrèman vre, premye objektif ke mwen menm ke m genyen pa rapò avèk Djakout, se ke fò Djakout ta la nèt. Sa se premye pwen an. Fò l ta la nèt pou mwen. Sa vle di ke menm si tout moun ta mouri, fò Djakout ta kontinye ap jwe mizik toujou. Sa vle di ke, e pou kenbe yon djaz ki la, pa bliye ke tout moun ap grandi, tout moun ap pran laj, tout moun ap vin pi okipe, tout moun ap gen plis pitit, moun ap miltipliye. Sètadi ke kounye a la fòk nou make sure ke djaz la toujou rete. So m panse ke sa se premye objektif ki fè ke fòk nou mete lòt mizisyen. E sesi se pa sèlman chantè, m pa konn si w swiv sa byen, m gen yon moun tou ki ranplase m tou. E dèfwa lè m pa la, paske dèfwa m okipe, m si w konn wè ke gen yon piti ki konn jwe nan plas mwen. Men menm tou, sa di yo rele sa larelèv, Djakout fè larelèv. Sètadi ke sa enpòtan. Sa se premye etap la. Dezyèm etap la, avèk yon sèl chantè, e pwoblèm ki ka rive, se pa sèlman tankou, dèfwa kòmsi ou pa janm konnen, tou ou pa janm konnen si nou pral jwe yon bal, si Pouchon ka gon pwoblèm, paske chantè yon djaz enpòtan anpil, tout moun enpòtan men chantè a gon, pou, nan la mizik, chantè a li menm k ap pote bagay la ale a, so li tèlman gon wòl ki enpòtan, so nou pa ka, nou pa ka konte sou yon sèl moun sèlman ki pou ap delivre machandiz la. Se kòmsi ou pran, ou pran, ou pran, ou gen fè, ou gen FedEx, ok, ou mèt ouvè wi. Ou mèt al ouvè. Se kòmsi m ta di w gen FedEx, epi FedEx parèt, epi FedEx li menm ap prepare package, package yo, epi package pa pral pran sèl moun ap pote package yo ale, l ap gen plizyè moun k ap, ki an menm tan, k ap delivre bagay la. Paske se yon sant yo fè pou chantè a fè kout tèt la. Lè w fè sant la, ou fè kout tèt la, èske w ta renmen gen yon sèl atakan k ap fè kout tèt la? Non! W ap gen nenpòt ki 3, 4 atakan k ap foure tèt yo pou fout boul la nan kan an. So, se menm objektif la, yo di ke tank nou gen plis moun, e menm menm lè gen anpil moun ki te doute, ki te, ki t ap, ki pa t fin dakò afè 3 chantè a, mwen menm menm, dè premye fwa m jwe bal la, m di, you know what, se djaz sa m ap chache. Premye bal mwen jwe a Djakout, kote gen, te gen 3 chantè. Pou ki rezon ou vin santi gen yon asirans nan djaz la? Ou vin santi tankou m ta di w, pa gen, kòmsi ou gen, w ap pote plizyè koulè, w ap, tout moun, tout moun ap, tout moun, kòmsi li, pou mwen, se te pi gwo bagay ke Djakout fè. E m apiye l, e m kanpe dèyè l, e m ap toujou renmen l konsa. Paske tank ou gen plis moun, plis moun k ap travay nan ekip la, plis moun ki ka fè gòl nan ekip la, se tank ou gen chans pou genyen batay la. E la ankò, se fòmil ki rele nou p ap dòmi deyò a. Tout sa fè pati de nou p ap dòmi deyò a. Très bien, l'album de Djakout Number One sera disponible à partir du 16 octobre. Men deja, gen 3 mizik ki nan lari a e ke n ta fè moun yo tande an background la. Èske n ka toujou tounen sou yo la? Misye gon, misye gon telefòn nan men nou la, gen mizik yo la. Pou n ta jwenn bagay sa la, hein? 23, 24. Depi maten la bay kòd la, misye chanje kòd la, wi. Depi maten, hein, m te genyen la. Bon, m gade si m ka fè moun yo tande yon ti bagay an background. Ouais. Ok. Men tèt fè mal la. El Señor, mwen mele. Djakout number one. Sa, sa, san pil pale anpil deyò a deja. E, Ti Reji, moun yo, moun yo kòmanse ap manifeste sou Facebook. Moun ki gen kesyon sou Facebook yo poze bon kesyon, nou ka eseye poze Ti Reji kèk kesyon pou nou. Alò Ti Reji, albòm nan sòti, pral sòti. Konbyen mizik nou gen sou albòm sa? E 12 mizik. Nou gen 12 mizik sou albòm nan. Nou gen 12 mizik. Donk gen 3 ki sòti, rete 9 mizik. 9 mizik, rete 9. Sa vle di ke nou mèt poze. Sa k ap, sa e di a, sa e chòk, sa e chay la dèyè. Chay la dèyè. Alò, èske nan ki jan repatisyon an fèt jodi a la, fò n konnen gen 3 mizik ki sòti deja avèk 3 chantè yo. Djakout gen Shabba tou, e pafwa mwen wè Ti Pouch fè ti antre, ou menm tou ou konn fè ti bagay. Èske ou chante, ou fè on ti verse, èske Ti Pouch fè on ti verse? E ki jan sa ye? Non, bon, ou konnen m son gwo, m son gwo rapè, ou konprann, ou konnen lè m ap rap, tout moun ap rele anmwey pou mwen, but m deside se m poko vle fè sa. Sa, nou kite sa an dènye nan tiwa. M pa chante e nou deja gen, m ka di 4 chantè k ap delivre paske nou gen 3 chantè plis Shabba tou. Fò m di w Shabba gon mizik tou ke l chante an antye sou albòm sa, on stil de mizik rabòday k ap mache pou DJ yo ke moun pral renmen anpil, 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 anpil. Big up, men se on crazy mizik ki rele Yon fwa l ye. E sa se on mizik vrèman bon bagay nèt ki gen pou jwe, ki gen pou ki sou albòm nan. E m ka di ke, bon, m ka di ke nou gen ase chantè ki pou delivre, m pa kwè, m pa t bezwen vrèman fè yon aparisyon nan vokal. Nan, M se, m konnen m fò, m sere vokal la. Ou misye di l konnen l fò, men l sere vokal la. Alò, jodi a, e nou konnen gen tandans love la k ap mache seryezman, e nou mize sou li anpil. Pa kont lontan se pa yo ki te fè djakout mache vre, se te, bon, L'amour éternel, Ma seule folie, te gen bagay wi. Men referans djakout se La Familia, se sa w mete, yon seri de mizik ki te konn fè moun jou ponpe anlè. Alò kijan nou fè repatisyon sa a? Paske nan mak fabrik djakout la, epi egzijans moman an. Bon, I mean, ou vle, sa vle di ke, an dòt tèm, love yo, ki an dòt tèm, ou vle m fè w konnen konbyen mizik chak nèg chante. Se sa. Konbyen mizik chak nèg chante, hot tempo, epi sa k love. Ok, men kijan n fè l. M ap ba w ti poul la. M pa vle bay twòp poul, m bay twòp poul nan albòm sa deja. M ap ba w yon ti poul. Nou genyen 12 mizik sou albòm nan. Nou genyen 3 chofe ke Pouchon chante. Pou kont li? E pou kont li, Mèt Shabba entèvni ladan. E stil djakout. E nou genyen yon grenn chofe ke Polo ak Steve chante ansanm. Sa fè 4. Nou rete 8. Nan 8 la, nou genyen yon mid tempo. Mid tempo se yon mizik ki pral fè anpil dega. Se yon mizik. Tankou Lafwa? Monchè, li vrèman a tèks sosyal, tankou stil Lafwa, yon mizik ki rele Salè mizerab, k ap pale de moun k ap plenyen, ki pa touche ase lajan. Waw, waw, ou ka fè m kou Steven Benoît, wi. Mizik sa a pwal. Salè mizerab, sa bèl. Mizik sa. Non, tit la enteresan. Ah, bòdè, bon, m pral tiye w nèt. Si m di w kiyès ki dèyè mizik sa an premye, ou pral sezi. Dener Ceïde. Bon, m pa bezwen di w anyen. Ah, Dener sou albòm sa? Wi, sou albòm sa. Misye konpoze sou albòm sa tou. Se yon mizik ke misye fè avèk Shabba ki rele Salè mizerab. Aprè sa, bon, nou menm a Tèks sa se Dener? Tèks sa Dener ki kòmanse li, epi men avèk Senders, nou met ti bagay pa nou tou, nou ajanse l, nou vin fè l yon ti jan pi komèsyal. Paske Dener te fè l, m te renmen sa Dener te fè a, wi. Men ou konnen djakout la gen yon ti komès pou m te met ladan pou fè moun. Ban m fè pwen sa rapidman pou m di nou. Te gen yon pakèt pale anpil nan lari a ant Dener Ceïde, Richie, e chak fwa misye fè mizik pou, sitou Klass, pa egzanp. Tout mizik Dener bay Klass yo, Richie fè yon ti pase men nan yo. M pral di n diferans Dener e yon nèg tankou Ti Reji, pa egzanp, k ap fè mizik. Dener pa gen piblik devan l. Lè Dener ap fè mizik, l ap panse mizik. Ti Reji ap panse yon gwouv li te fè, epi l ap eseye, epi l wè moun yo reyaji yon jan, epi l ap gade kijan l ka foure l nan mizik. Donk Ti Reji ap fè mizik, l ap panse a piblik. Dener p ap panse a piblik paske li pa abitye jwe devan piblik. Men diferans lan. Donk se sa fè a chak fwa Dener ka ba yon nèg tankou Ti Reji, Richie, Arly Larivière petèt kòm m pa konnen nan ki nivo travay paske Dener te nan A qui la faute nan koral la m pa konn si li nan tèks la tou. W ap wè Ti Reji gen yon tandans paske kèlke pa fò l met komèsyal la ladan l, fò l met lari a ladan l paske kontak dirèk piblik la Dener pa gen sa a. E jou Dener kòmanse konpoze e l ap chante devan yon djaz jan w wè Ti Reji ye a, m garanti nou stil li ka chanje. Ka chanje paske kèlke pa piblik la pral enfliyanse l nan sa l ap fè. Donk m panse Richie konsa ou konsa e ou di w pote yon ti koreksyon e se pou m te fè pwen sa pou moun yo konprann reyalite sa a. Wi, paske gen yon ti komès ke m panse ki te manke nan mizik la e ki vin k ap ede mizik la plis. E m pral di w se lòt jou m voye mizik la pou Dener, paske Dener t ap mande m li, m potko voye l, m t ap tann mwen fini. Epi m gen voye l mwen, epi misye voye yon pwen mwen konsa nan telefòn lan, li di m good job. Paske misye wè kòmsi ke m se yon pwofesyonèl tou k ap travay tou, m pa nèg ki pral pran mizik nèg, m gate l. Lè w wè m pran l m travay ladan. Gen anpil moun ki gen pwoblèm avè m okòmansman, lè paske m toujou mache ak tout sizo m nan men m pou m koupe nan mizik la, pou m ranje l jan m panse a. Gen anpil moun nan djaz la, tankou Shabba se moun ki fè anpil kòlè avè m nan koupe mizik, li pa dakò. Men at the end of the day, li vin wè m gen rezon. Li toujou vin ban m rezon alafen. So, e chans pou mwen, Bondye ban m don sa pou m aranje mizik, pou m koupe, m di sa pral la, koral la ap repete la, jan pou n fè l la. E m vrèman konprann, m vrèman gentan egzamine pou m ka wè kijan pou m sène pèp la. E vrèman vre, m vrèman komèsyalize mizik misye a. Mizik misye a pral fè anpil bri. M garanti w sa paske se yon mizik ki pral rejwenn tout moun nan sosyete a. Kote se yon moun k ap plenyen, ki leve nan maten, ki k ap plenyen, ki di ke li gen. Monchè, m pa gen dout si Dener travay sou tèks la, misye konn kijan pou l matre l, sitou avèk eksperyans pa w. Eksperyans pa m, wè, paske. M panse ke n ap, sa a s on mizik, jan w di m nan la, m panse ki Salè mizerab. Salè mizerab. Tit la bèl tou, epi lè w gade se reyalite majorite ayisyen. Wi, paske lè w gen tout kalite bagay ki melanje ansanm, lekòl timoun, fò w peye lèt pou ti bebe, fò w peye tout bagay ansanm, lwaye kay rive ansanm, so w rive nan yon pwen kote ke ou santi w ta sove pou moun pa ka jwenn ou ankò, ou santi w ta evade w pou sove, ou ta santi y ap chache w pa jwenn ou, se sa mizik la ye. M ap fè w tande l talè tou an koulis. Sa se yon vrèman yon mizik ki pwal fè bri nan lari a. So pou n tounen ankò, e kiyès ki delivre ladan, se Steeve Khé. Nou fè chante l e mizik sa a, e pou ki rezon m te just feel ke vwa Steeve Khé a ta pral mache ladan. M te anvi mete 2 nèg yo ladan, aprè sa m vin chanje lide m mete Steeve Khé. So n ale deja pou nou te deja te 4 chofe e pou n a plis sa, sa fè 5, so rete 7. Nan 7 la, nou genyen 2 mizik ki rabòday, piman rabòday avèk stil k ap mache kounye a nan DJ yo. Se 2 mizik ke nou pral pwomosyone menm nan makèt DJ a menm. M gentan rele kèlke DJ, m pral rele tout nèg pou m make sure ke nèg yo jwenn yon klou, I mean, yon pati, yon hook, yon hook anndan mizik la. Yon cue, men mo m te vle di a, cue, yon cue anndan mizik la pou se pati sa pou yo jwe e pou mwen menm. E mizik sa yo, se de seri de mizik, premyèman, ki pote yon mesaj solid, pote de mesaj solid anndan mizik sa yo, epi yo vrèman rabòday, epi yo gen anpil groove, yo gen anpil melodi ladan yo. E de mizik sa yo, nou gen youn ke Shabba chante an antye. Ki estil pa l menm, li vin chante an antye, epi lòt la li menm fè yon melanj ant 3 chantè yo. Alò tou lè 4 alò, ap gen Shabba ladan, ap gen Pouchon ladan, ap gen Steeve, ap gen Polo, ki se yon dezyèm rabòday ke nou genyen tou. So la ankò nou gentan pati pou konbyen la? Nou pati pou 8, 8 mizik, so rete 5. Epi 5 mizik la m fè 5 slow. M gen 5 slow. E m genyen Polo chante 2, ki se bag la, avèk li gen yon lòt ankò ki rele Nan kisa m pran la. Pou mwen, Nan kisa m pran la, pou mwen, li pi bon pase bag la, sa se pou ide pa m. Men bag la yon ti jan pi komèsyal, se sa k fè li m lage. Men Nan kisa m pran la, pou mwen se yon pi gwo mizik. E se yon mizik a siveye, paske lè gen anpil nèg ki, lè w pran yon nèg tankou Sanders, li di pou li menm sa se mega hit albòm nan, Nan kisa m pran la. Sa fè m tou gen anpil mizik ki dèyè toujou. Li di pou li menm se mega hit albòm nan, Nan kisa m pran la. So sa se mizik ke Polo chante. Epi Steeve, nou gen Abitid, nou gen Le Gardien k ap vini dèyè, ki yon track vrèman, track vrèman solid, e nou gen yon dènye track ki rele Lavi sa dwòl de Steeve ankò. Donk se konsa nou fè repatisyon an. Trè byen. So chak nèg vin gen apeprè 4 mizik ke yo chante pou rive 12 la. Se konsa nou repati l apeprè. So apeprè egal ego m fè l. Egal ego. Trè byen. Ann ale kounye a, kiyès aprè Dener e Senders nou konnen ou di ki patisipe? Jeneralman misye toujou avè w, e Senders sitou. E kiyès, ki lòt enstrimantis ki patisipe, swa nan kibòd oubyen nan batri, e kijan sa ye? Wi, jan m di w la, jan w di a premye nèg la se Senders, paske Senders pa bliye ke se nan kwizin nan li ye. Jodi a ou nan kwizin nan la. Wè, gen bagay. Gade gen asyèt k ap lave la. Bagay men bagay men bagay. Je nou nan tèt nou li ye, m di nou sa. Je nou se nan tèt nou li ye. Bagay. Wi, bon, jan m di w la, e Senders se premye nèg m ka di ki nan kwizin nan. Menm jan men menm tou lè Harmonik ap travay tou, m se nèg ki te travay anpil la, m travay anpil nan Harmonik lan. So Senders tou, e ban m love la back, e konsa nou fè l. E nou ka ansanm pou n al, nou, dayè nou gen yon pwodiksyon ke nou fè ansanm ki rele Pa ka pa fè gòl. Pwodiksyon sa a se yon bagay nou fèk ap monte kounye an pou lòt atis. Lewis, ou mèt vin jwenn nou wi. Sèl bagay mache lou. Nou pa bon mache menm. An nou pa bon mache? Nou pa bon mache menm. A nou pase, ou konnen nou menm, menm a Senders, nou gen yon pakèt mizik ke nou genyen, ke nou pwodui pou lòt atis k ap vini. Se pwodiksyon sa nou pral monte. Sa pako vrèman fèt. A bon, Dener fè l tou. But bon apeprè sa Dener fè a nou menm nou pral fè l menm avèk Senders, nou pral pwodui pou lòt atis. Yon lòt atis ki enterese li ka toujou kontakte m, li ka toujou kontakte Senders nan pwodiksyon ke nou fè a ki rele Paka pa fè gòl. E so nou gen Senders an premye, nou gen Dener Ceïde, nou genyen, m pap ka chonje tout non men m pral ba w laplipa. E m genyen Shedly Abraham ki jwe batri. Misye jwe batri sou tout oubyen Roro jwe tou? Non, Roro jwe tou. Roro jwe. Shedly jwe sou yon 3 ou 4 mizik, m pa raple m egzakteman. Roro jwe anpil tou. E nou genyen e gita, nou genyen, nou gen yon gitaris Ayiti, m pa chonje non misye non, li ekri dèyè bagay la ke ki te jwe yon mizik ke l jwe pou nou. E ke m renmen jan misye jwe a, m renmen stil misye anpil. Misye trè bon, misye raple m Dener anpil tou. M pa chonje non misye a. E bon, se byen domaj. Men aprè sa, m pral gade l pou m ka sonje non, paske fò m, tout nèg ki travay avè m, fò m sonje yo pou m site yo. E anplis kounye a la, nou gen koral, nou gen Ti Awòl. Bon, tout nèg konnen Ti Awòl la pa ka pa nan koral djakout la. Nou gen yon dam ki fè koral avè nou tou, m bliye non l tou. E ke m pral gade, nou gen van yo, ba yo, ba nèg ki chante, ki jwe nan Nu Look, e Jòj, ki jwe twonbòn, donk twonpèt. Avèk sa, nou gen 2 nèg patikilye tou ke m pap ka pa mansyone nan albòm sa, nou genyen yon patnè ki rele Leroy Beat. Misye travay Ayiti. E m ap di tout moun ki ta bezwen yon travay pwofesyonèl, yon travay ki bon, mèt tcheke Leroy Beat. Paske mwen, Ti Reji, m se yon nèg ki piki, m nan makèt la lontan. Si yon moun ka rive fè yon pwodiksyon pou mwen, pou m aksepte sèvi avè l, fòk li bon seryezman. Se pa djòlè m ap fè, sètadi ke Leroy Beat se youn nan nèg ki fè de bagay vrèman m gen tande yo, m di, oh! M ap mete pa m ladan tou. Men m gen tande yo, m di, oh, m ka fè malè avèk sa a. Paske misye vrèman gen anpil talan. Misye Ayiti, epi dezyèm nèg la se Mikey Mike, e Mackendy Salnave, misye se nèg, se misye travay avè m tou, misye fè beat pou mwen tou, misye fè keyboard pou mwen tou, epi misye pwodui pou nou tou. Paske nou gen lòt mizisyen ki pwodui avè nou tou. Answit, bon, apre sa nou gen lòt nèg ki ban m kout men yo tou, Ali Larivière. E m te kè fè kèk bagay nan studio avèk Ali, Richard Cavé ki la tou, ki toujou ap ban m kout fil pou m konn kijan bagay yo ye, e Nickenson la tou. So, an gwo, m panse m di twaka tout mizisyen ki plis ou mwen patisipe yo. Si m bliye youn nan nèg yo, e paske pwosedi a pa. Paske gen anpil mizisyen w ap pase sa nèg ki gen non, men gen nèg ki pa gen non. M pa konn, anplis de non patnè w sot bliye talè a la. Paske gen anpil nèg konn ap fè jalouzi, a wè, m travay avèk nou. Pa gen nèg ki ban nou ti verse, ti bagay nou pran nan men lòt ti atis, ti jèn ki poko twò koni. Fò n ba nèg yo kredi yo tou, m pa konn si gen. Bon, I mean, I mean, grenn nèg vrèman la ke m ka di m bliye ke sa deranje m, se, bon, ou konn sa k pase? Te m gade m wè si m ka wè. Pandan n ap gade bagay sa, m ap gade m wè si m ka wè misye. Non misye, paske misye jwe gita nan mizik, sa te vrèman enpresyone m, e m pa ka pa mansyone non misye. Men lòt nèg ki, patnè ki rele Lwa Beat la avèk Mike la, sa m pa negosye yo menm. Nèg sa yo ap toujou in anndan djakout la pou yo travay avèk nou, paske nèg sa yo, se pa sèlman gita yo, yon enstriman yo jwe, nèg yo just pote mizik pou mwen tou. Ou konprann sa m vle di w? E nèg sa yo, nèg sa yo gen anpil talan, nèg sa yo travay avè m, nèg sa yo fè anpil, anpil, anpil kou ke m renmen. Ou konprann? Nou ka vanse wi, aprè sa men menm. Wi, bon, ok, wa gentan ban m non misye. Alò, se trè enteresan, men jodi a sa kesyon k ap poze, e sa fè kèk jou, yo wè yon ti flannè ki jwe nan djakout, e sitou lè w pa la, e kijan sa ye ak misye? Èske misye definitivman se nèg k ap segonde w? E kijan sa ye? Èske se yon kou misye ap fè pou lè w bezwen l? Se yon helper, jan yo di sa an anglè, pa vre? Èske se sa misye ye? E avan, misye te yon nèg ki t ap fè djòb pou mwen, e ki t ap segonde m lè m pa la, paske m te tèlman okipe nan albòm nan, nan fè bagay albòm nan tou, epi m gen lòt biznis m ap regle tou, epi fò m di w mwen menm, m pa travay sèlman kòm mizisyen djakout, m travay kòm nan pwodiksyon djakout anpil, m travay nan booking djakout tou, e m travay nan management djakout. So, m se yon nèg ki vrèman pa gen tan. So gen de fwa m pa ka toujou prezan sou sèn, so m te met misye pou segonde m. Monchè m tèlman renmen travay misye fè a, m tou met misye nan djaz la nèt. E m panse ke se youn nan pwoblèm ke mizisyen ayisyen konn genyen, yo dèfwa yo vle se yo menm sèlman pou toujou la pou y ap pale de yo. Telefòn sa w ban m la gen entènèt sou li? Hein? Si li gen entènèt, m pral fè n tande, m pral fè moun tande misye k ap jwe. Ah wi, ou gen misye? Ok. M gen misye. Monchè, misye tèlman bon, misye tèlman bon, m di gen de nèg ou pa kite atè paske pou yon nèg ou voye al jwe nan plas ou, E yon bagay w ap fè depi, m ka di m gen 17 an m ap fè. Pou nèg li menm nan de twa jou pou l aprann, pou l parèt, pou l jwe, pou pèsòn pa mande kot Ti Reji. Tout moun mache nan mache la, sa nèg sa gen anpil merit. So nèg sa yo fo yo anba bra w. Paske nou menm se yon enstitisyon nou genyen. E sa m fè a nan makèt la, m pa kwè m bezwen fè ankò. M pa kwè m bezwen fè yo pale de Ti Reji ankò kòm yon nèg k ap fè gwouv, gwouv, gwouv mastè. Kounye a la li lè pou m ap prepare de lòt moun pou y ap di ke Ti Reji te prepare. M pa konn si w konprann, te fè. Se sa k enterese m kounye a, se la pépinière, jan yo di a, la relève. Sa vle di ke nou, nèg sa a se yon nèg ke m tou mete anba bra m, ki tou nan djakout, e misye, w ap ka wè lè djakout pral jwe kounye a, misye ap toujou la, e men menm dèfwa tou, m ap la. Paske ou fè son tou. Egzakteman, m te bliye faktè sa a. M nan faktè son an tou. E gen de fwa gen bal k al jwe se mwen k ap fè son an avan aprè sa al jwe, misye li menm gen dwa kenbe mwen epi m monte m jwe, sa ban m yon break tou, sa bay may mwen yon break tou. E paske m gen lòt travay m ap fè, so m panse ke sa se yon bon, yon bon estrateji, yon bon estrateji li ye pou mwen. E se pa mwen sèlman ki vle fè l, m tou m di tout nèg nan djaz la fè, yo mèt fè l. Depi sòti sou Pouchon rive sou Roro, m di nèg yo toujou mete yon piti, prepare yon nèg ki la paske demen ou pa konnen sa k pral pase, ou gen yon nèg ki tou la. Se pa lè Ou pa ka la, e lè sa ou pral tonbe nan lari w ap chache yon nèg. Men m wè yon nèg ki tou bon. M pa konn si w konprann. E misye al jwe tout gwo bal, bal avèk Nu Look, bal m pa la, pa gen moun ki plenyen. So sa fè m plezi. Ban m tcheke misye la pou moun yo, pou moun yo, pou moun yo ka tande. Bon m ba l bon blag. Lòt jou misye voye yon WhatsApp, yon WhatsApp pou mwen, l ap montre m nan dènye mizik ke m fè, ke m fè yo, misye ki te gen teaser a, misye pran teaser a, li gentan ap chache ki groove li pral fè ladan. Epi li voye mwen. Misye ki t ap fè groove pa l. Misye ki t ap fè groove pa l. Monchè sa fè m plezi men. M di nèg sa, e Naken, e nèg pa m ou ye, m pa ka ba, ou pa ka ba nan. Naken, misye te nan kazino, la di kazino pèdi misye. Kazino fèk toko egare la. I mean, bon, travay misye ap fè mwen an, ou konnen stil sa pa ka mache nan plizyè djaz. Se Djakout ki vin avèk stil gita kibòd sa ki plis mache, stil son pa m nan. So misye t ap fè l nan lòt djaz, li p ap fasil pou ke yon lòt djaz pase avè l, paske pèp la renmen konnen Djakout la, li asinye a stil sa. So m panse misye ap pi byen chita nan Djakout la, paske l ap fè egzakteman stil pa m nan. Ki rete inik a djakout sa se opinyon pam men aprè sa m pa gen pwoblèm m pat gen pwoblèm pou misye te ret nan kazino tou se lòt jou misye ap dim ke bon jan lè bagay la lap tou ret avèm m di pa gen pwoblèm wap ret avèm. Ou kwè se la nèg kazino a pa konn bagay sa? Non yo bon m pa konnen sa nan kenn. Gérald zanmi m Gérald zanmi pam map tcheke misye la pou moun yo mwen misye gon videyo sou chanèl youtube mwen an ke m te anrejistre pou moun yo du kote de Esquina Latina. E map chèche video a kounya la pou m pèmèt nou e tande l sou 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 live la la nou konnen. E wi m kwè misye nan live sa. Misye plizyè kout a djakout m kwè misye nan live sa. Bèl live mesye. Mizik ki pral jwe a bon anpil. Yon bèl live. M pral fè moun yo tande. An atandan na pral vin sou rès kesyon yo. Si nou gen kesyon nou ka poze yo a Ti Reji. Donk Ti Reji la, Ti Reji la. Ann tande misye la pou n wè. Nou pral tande misye la, n ap pran yon ti poz mizikal, nou pral tande jèn, jèn ki ranplase Ti Reji a. Donk misye sou chanèl YouTube mwen an. Tape Guy Wewe Djakout number one, n ap wè yon seri de live ki fèt Eskina. Donk misye nan live sa. Ann tande, n ap tounen talè. Top Channel chéri Selecta oh chante. Chèche yo, teworis yo. Voye lanmou pou tout mechan Venezuela fè. Chèche yo, teworis yo. Voye lanmou pou tout mechan Venezuela. Ann fon ti reflechi sou sa k ap pase. Nan lemonn ap ekspoze. Nouvèl inonde, lavi a vini. Vanjans ranplase lanmou. Ògèy ki ranpli lespri nou. Mobile, chache. Chache yo, teworis yo. Voye lanmou pou tout mechan. Venezuela k ap soufè. Chache yo, teworis yo. Voye lanmou pou tout mechan. Venezuela k ap soufè. Wap jwe pou k ap 8000 fwa peye. Foli ak tout pitit lèzòm. Ki koz vyolans ap fè zòm. Ap kidnape se asasen. Vyolè ak kidnapè. Bondye pa t voye n sou latè pou nou te ka vin fè lagè. Wow, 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 yeah. Lafontan cheri. Oh, wi, yeah. Se achte zam pou fè lagè, pou yo detwi pitit Bondye. Yo pa fè don imanitè ak sila yo ki sinistre. Se achte zam pou fè lagè, pou yo detwi pitit Bondye. Yo pa fè don imanitè ak sila yo. Pou yo detwi pitit Bondye. Yo pa. Bouch kawotchou, kat an vè. Lafimen, wi. So you're into skiing, dogs, and street style. Those are all pretty different. Alo, Ti Wowo Toussaint! E misye, nou tande misye jan misye ap sonnen, nou tande jan misye ap sonnen. Sa se pa Ti Reji k ap jwe la, se jèn chant flannè a. Se misye k ap sonnen la. Tande misye, tande misye la ankò. Mechan, mechan. E fanatik Djakout ki la yo, dede ho! Nòmal, nòmal. Baby. poze. Pase yo rele n pwofèt, nou te konn sa k pral pase la. Ok, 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 ok. Nou retounen avèk Ti Reji, nou live nan Best Quality, se sa? Best Quality Studio. Best Quality Studio, kote n ap pale de albòm Djakout la, Ti Reji, ki avè nou pou ede n konprann albòm nan, moun ki sou li. Ti Reji, ou di misye, n ap kenbe misye, mwen sot tande misye la, misye enteresan, misye trè enteresan. Misye trè bon, misye trè bon e m panse ke misye vini, misye gen groove pa l tou ke l vin avè l tou. E mwen menm tou m ap toujou la tou, m ap toujou an koulis, dèfwa m gen ap fè son, dèfwa n ap jwe a tour de rôle. Epi bagay pou m pa bliye, misye patnè ki jwe gita, misye rele Germain Edrice. Germain Edrice, se misye ki jwe yon gita sou bagay la ki trè bon. Pi gen anpil nèg ki gen talan. E Mikey Mike ki fè, ki travay avè m nan, misye rele Mackendy Salnave. Epi Le Roi Beat, vrè non misye se Reny. Ou gen tout enfòmasyon yo la sou albòm nan. Bay tou bay yo nou la. Sa se enfòmasyon misye voye bay prentè a. Se sa, se sa, se, hein? Ban mwen non, sa w gen la, ou plen moun avè w la. Artiste invité. Ann ale, artiste invité, ou gen Georges Dobal. Pale non, ou mèt bay, ou mèt bay. Igor, ou gen Georges Dobal pou twonbòn, twonpèt nou gen Igor Rivas, nou gen Ismaël Vergara pou sax. Koris nou gen Sanders Solon, Harold Saint Just, Rebecca Germain, Stecy Joseph, Darlene Charles, Renier James, Mackendy Salnave, Abed Negro Clergé. E ki nan koral. Misye nan trankil. Misye nan trankil, yeah. Nèg sa yo baz mwen yo, e baz FIFA. Chedley Abraham jwe batri sou. Chedley Abraham ki jwe nan 4 mizik. E nou gen Sanders Solon ki jwe gita, bon, pratikman prèske tout mizik yo. Sanders jwe, Didi jwe tou. Sanders jwe sou 1, 2, 3, 4, 6, 8, 11. Fò m di w gen de mizik li gen la jwe yon grenn, Didi jwe lòt la tou. Ou konprann? Gen youn konsa tou. Men misye jwe pratikman. Bon, sa k rive tou, misye avè m la. So, e Didi li menm li Ayiti. M te desann Ayiti fè yon ti tou. Lè sa m te fè Didi jwe de twa mizik. Men kòm Sanders avè m la, e m te prese fò m te gentan pare, so Sanders jwe tout. Epi tou gen de bagay tou liy ke n ap chache tou ke Sanders se vrèman e moun ki travay avè m nan sans sa. E The Keys, Sanders jwe kibòd tou nan kèlke mizik tou, li fè kèlke sequence. Dener Ceide tou jwe kibòd tou nan mizik. E mizik sa, Les Misérables la, se Dener Ceide ki sequence li. Se Ti Pouch ki fè solo a, men se Dener Ceide ki sequence li. Misye jwe gita sou mizik la tou. Epi nou gen Le Roi tou, ki gen kèlke sequence nan mizik. Nou gen Ou pale de ki Le Roi? Le Roi se Le Roi beat patnè ki travay anpil la. Misye fè anpil bagay nan albòm sa, m pa ka ba w manti. Nou gen Germain Edrice ki jwe gita, epi nou gen Marquette Salnave ki jwe kibòd tou nan kèlke mizik. Epi nou gen kisa ankò, albòm lan rekòde nan yon pakèt studio. Nou rekòde la a nan Best Quality Studio, nou rekòde nan Back Studio Haiti, kot Surena a. E Christian Surena, nèg pa m, nan Baoli Records de Godfred, nan Melody Sounds de Ti Pouch, epi tou Arly La Rivière Studio, kote nou fè kèlke bagay ladan tou. Studio Arly a gen non. Monchè, Ba l on non. Bon, bon. Se kòmsi w te konnen. Monchè, mwen mande, lè m ap fè kredi yo, m mande Arly, kòman studio a rele? Li di, w a ba l non pa w. Epi m make Arly Studio. Alò, Arly li menm, se de zanmi pwòch ki vin travay ak misye, men studio Arly se pou Arly, pèsonèl. Wi. Wi, non, m ap di tou pou mikse a tou, e mwen, se mwen ki mikse albòm nan, men m gen Jean Raymond tou, ki avè m, paske sa ki rive tou, m konnen m tèlman, lè w la, ou travay anpil nan pwodiksyon, m tèlman fatige, m kòmanse mikse plak la, m kòmanse, m kòmanse, m lwen, epi lè m wè, m pral rive nan yon faz final, m di, kon sa k pase? M pa vle dòmi deyò, man. M pa vle fè erè. M peye yon tikè pou Jean Raymond de Haïti, m rele Jean Raymond. Fò m di w Jean Raymond se bòs mwen nan miksaj. E se misye ki antrene m. Se yon nèg ke m p ap janm bliye nan vi pa m, paske se gras a misye ke m vin konprann, m vin fè yon dezyèm Ti Reji nan miksaj. Mwen aktyèlman m gen gwo studio m k ap mache Miami, m ap mikse pou tout moun la. Mwen gen yon kliyan k ap tann la kounya la. Li tou pot kòb la mwen nan pòch li. Piko, pran kòb la mwen nan pòch li mwen. E se gras a Jean Raymond paske nou nan mikse album Djakout tout tan. Nou vin gen eksperyans, nou vin mikse, epi Jean Raymond toujou la ap travay pou teknik. So, hein? Sa k ap jwe la? E sa papa. Wi. Gad Steve k ap kouri. Kite l mache konsa. Konpa! Kot fanatik Djakout yo? Kiyès ki ka di Ti Reji pa la? Hein? Gen moun ki ka di sa la? Fanatik Djakout yo! Alo Esina Latina! Fanatik Djakout! Fanatik Djakout! Fanatik Djakout! Fanatik Djakout! Bon, lè nou al fè yon repetisyon, Epi mwen k t ap jwe, epi misye te la, epi kounye a la mizik la prale, pandan m al pou m al jwe gwouv la, epi m kareman m rete m chanje gwouv la. E konsa m ye mwen menm. M pa menm prepare anyen. M gen la jwe, m ap jwe, epi kareman m rete m chanje gwouv la. M chanje gwouv la, m fè yon dènye gwouv mechan, bo! Epi misye kanpe ap gade, epi nèg yo kanpe mizik la, nèg yo di, gad ti piti a k ap reyaji. Kounye a la m di misye, men, m voye sa nan pòch ou. M di, sa se yon diskèt, m mete l nan diskèt la. Se konpa, zouk. Djaz la poze tempo, relax. Konbyen moun la fanatik Djakout? Konbyen moun la fanatik Djakout? Konbyen moun ki fyè yo se fanatik djaz la? Konbyen moun ki fyè nou se yon pakèt moun chèlbè? Ban mwen, ban mwen. E bon, nou bay yon pakèt enfòmasyon la deja sou albòm nan, e moun yo genyen l'essentiel de ce qu'il faut retenir pour cet album de Djakout Number One. L'album sera disponible le 16, deja gen 3 mizik ki soti maten an e ki ap mache seryezman, e banm gade kòmantè yo si pa gen moun ki gen kesyon. Donk, le 16 l ap soti. 13 la, yo chanje. Wi, wi, wi. Gon ti pwoblèm la, yo di m. Gon ti pwoblèm nan afè iTunes nan. E ke nou t ap pale yè la, m t ap di sa kòmsi pa rapò avèk lè ke n ap prepare pou nou gen tout bagay pare, se le 16 l ap pare. But le 13 n ap gade pou nou wè si n ka pote yon ti bagay nouvo pou moun yo. M poko ap di sa l ap ye, l ap yon sipriz. Le 13 fò m lage yon bagay pou moun yo kanmenm ankò. M pa di si se mizik, m pa konn si se yon ti videyo, m poko konnen. M kite sa, m kite sekrè sa nan kè m. Fò n jwenn yon bagay pou moun yo le 13 kanmenm, but se le 16, nan lendi a ke l ap sòti. Se nan menm 16 la tou ke n ap genyen Vanti Nati, albòm Djakout Number One e Nou Pap Dòmi Deyò, k ap fèt Ayiti nan Marriott. Ayiti nan Marriott avèk Djakout, El Sweet Mico! Sweet Micky Michel Martelly. Sweet Micky Michel Martelly, Djakout Number One, Marriott Hotel, le 16, jeudi 10, 17 se konje, se 17 octobre, la mort de Jean-Jacques Dessalines, la commémoration de la mort de l'empereur Jean-Jacques Dessalines. Donk se konje, se ferye, vèy jou ferye, e jan yo renmen di l an Frans, donk Djakout Number One ap lage. Gen Herbie ki branche la, misye se moun trankil. E bon, depi l tande Herbie fèk monte la. N ap salye Herbie trankil ki fèk monte la. Gon pwoblèm nan lari a la, gon gwo dout Ti Reji. Ti Pouch konvèti, kisa Ti Pouch di nou anndan Djakout? Èske la nan Djakout l ap toujou rete oubyen èske misye pral jwe legliz? Kisa misye di nou? Bon, e dosye Ti Pouch la pa gen anyen de konplike ladan. Fò m di w menm Ti Pouch nou pale chak jou. Nou se 2 ekstrèmeman bon zanmi, bon zanmi, bon travayè. Nou jwenn siksè ansanm, paske tout sa k ap fèt la la, menm si ke nou travay ou pa, pa ka pa gen touch Ti Pouch ladan. E menm lè n ap fè yon mizik, menm si m ta envante yon solo nan mizik, m voye l ba Ti Pouch, Ti Pouch di m chanje solo a, m di m pa menm benyen tande, ou mèt tou voye l ale, paske m konnen solo pa w pa ka pa bon. E menm lè m ap fè yon solo, se misye ki nan tèt mwen nan enspirasyon pou m fè yon solo. Sa vle di ke misye se yon danje li nan sans sa, fò m di w abitid se mizik misye. Abitid, e se misye ki te fè gòl lib 2 me a tou. Sa vle di se yon mizisyen vrèman bon. Pa gen, m ka di nan makèt la la, pa gen moun ki nan nivo Ti Pouch nan makèt la. Kibòd la, misye. Non, misye move nan tout sans. Men, e menm avèk Ti Pouch, nou pale prèske chak jou. E nou se 2 ekstrèm kwayan ke nou ye. Sètadi ke nou toujou ap pale, nou se 2 moun ki bay vi nou de direksyon ke moun p ap konprann. Ou konvèti tou? E se sa w tande m di la? Non, ou di non. Bon, yo te m di w, non, mo konvèti a tèlman, tèlman fò, non, m pa, kòmsi li vrèman, like, kòmsi, kisa yon moun, li lè yon moun konvèti? Ou repanti? I mean, non, egzakteman, ou pa ka dekri l paske se bagay sa yo se yo relatif, se ou k chwazi. Non, li ka dekri l wi. Bon. Si m konvèti yon lajan yon lòt monè, yo chanje lajan. Non, m konnen. Men èske, ok, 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 bon, m pral montre w poukisa l pa ka dekri. Si m, sa depan de sa m vle konprann ki konvèti a. Si m di, bon, you know what, mwen menm, m p ap fè sa k pa sa ankò. Èske m konvèti oubyen m pa konvèti? Reponn mwen kesyon sa. Ou konvèti. M di m p ap fè sa k pa sa ankò. E sa, la ou rejwenn mwen, sa vle di li relatif. Sa vle di ke m gen dwa, ou menm ou gen dwa di konvèti pa w la, se al legliz chak lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, sa ou menm ou gen dwa wè l konsa, men mwen m gen dwa wè l jan pa m. Chak moun wè yo jan pa yo. Men sèl bagay m konnen ki pi enpòtan, nou konnen ke nou gon ekstrèm fò Granmèt la ki pi fò pase nou, e nou konnen ke sa k pi enpòtan an se lafwa. M te fè yon mizik ki rele konsa deja. Se sa k pi enpòtan. Sa vle di ou menm ou pran l jan pa w, m pran l jan pa m. M pa pral fè diskisyon avè w sou bagay sa, nou chak ap chwazi jan pa nou. Men ke Ti Bouch li menm te chwazi e pandan ke li gen yon legliz ke l mache epi ke yon jou l leve li di ke l deside li wè kòmsi ke li vle rebatize. M pa konn si l te, bon m panse li te batize avan, li te vle batize. Li te vle batize, so l ale nan legliz la l batize. E nan batize, èske batize sa vle di fò l pa jwe kibòd ankò? Sa, m pa la pou m reponn li. Li konn ap toujou jwe kibòd, men nan legliz, men l pa jwe kibòd nan. Èske kounye a la, ale travay, jwe nan djaz la, èske se yon pwoblèm li ye paske l batize? Byen si se yon pwoblèm. Poukisa se yon pwoblèm? Depi w konvèti, kòmsi si w konvèti, paske legliz la gen règ li. Se pa règ sosyete a ki fè legliz la fonksyone. Legliz la gen règ li anndan l, li fonksyone. Donk, lojikman, pa rapò a sa n konprann de legliz, si w ap jwe, si w konvèti, sa nan mond modèn nou ye, nou nan bagay lari a, ou pa ka ladan l. Donk fò gon lòt. Donk alò ke misye ka toujou jwe mizik. Gon kesyon pou ou. Wi, kesyon, wi. Èske yon moun ki konvèti ka travay nan McDonald? Non, se pa menm bagay. Li ka travay nan McDonald. Se pa antre lajan ki enpòtan. Paske tip daktivite, se moun k ap frekante a. Kanpe la. Konbyen drug dealer ki antre anndan McDonald pandan jounen an? Non, li pa gen rapò avèk drug dealer. Se pa drug dealer li gen rapò. Li gen rapò avèk yon moun ki vin achte. Se pa dwòg moun nan vin vann anndan McDonald. Moun nan se yon moun ki grangou ki vin achte yon McDonald pou l manje. Kanpe la, kanpe la. Kisa, non, m ap vin jwenn ou. Tande, m ap vin jwenn ou. Non, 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 m ap vini, m ap vini. Kisa, sa vle di, ou vle di m ke li pa vin fè move zafè nan McDonald la. Sa vle di nan McDonald la, li vin achte manje, sa se sa. Se sa l vin fè. Sa vle di nan bal djakout yo, sa vle di nan bal djakout yo, nèg yo se move zafè yo vin fè yo menm? M pa di sa. Non, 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 men prensip legliz la, non, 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 koute, prensip legliz la pa mache nan prensip bal. Bagay popilè, anbyans, foul, li pa mache nan anbyans sa a. Paske menm nan legliz la papa gon jan pou w abiye. Ban m ba w, bagay sa yo, yo pa diskite yo. E sa, ou rejwenn mwen ankò. Vwala, bon, bravo Guy Wewe. Bravo paske ou rejwenn mwen ankò. Nou pa diskite bagay sa yo paske yo vrèman diferan. Paske mwen menm, mwen menm m t ap mache nan legliz. Lè nou pa diskite, se aksepte l wi, je fèmen, se dògm yo ye. Pa gen eksplikasyon. Tande. Se de dògm. Tande. Ou antre legliz, ou obeyi. Ou pa legliz. Enben, ou konnen mwen menm, mwen te konn mache nan legliz kote yo te di m mèt batize, men sa pa t ap deranje m ditou pou m te kontinye ap jwe mizik nan djakout. Mwen menm m te rantre nan legliz. Kounye a w al di m legliz la pa bon. Non, non, legliz la gen prensip. Yo gen prensip. La ankò, sa vle di chak legliz gen prensip pa yo. Èske legliz Ti Pouch la egzije pou l pa jwe mizik? Nou pa konnen l. Men sèl bagay m konnen, Ti Pouch li menm, chak jou li toujou kominike avè m. Bon, si m di, bon mesye, bon, m pral sezi. Ou wè jou Ti Pouch konvèti a, Ti Pouch voye yon dènye solo pou mwen. Sa se solo k pi anraje sou albòm nan. E solo sa k fè m sa? Non, lè l fin konvèti, wi. Ah, ok. Lè l fin konvèti, li voye solo k pi anraje a pou mwen sou albòm nan. Mizik sa rele Le Gardien. Solo sa, solo sa, ou mèt chache l wi, al nan, si w ale nan dènye teaser m lage a, al chache l, m pral fè w tande yon solo Ti Pouch voye pou mwen. Aprè, M pap ka jwenn l sou sa. Teaser a, ede mwen, m pral chache l pou m voye. Aprè, ou pa genyen l, ou pa wè a? Kès ki gen teaser a la? Fò m tou chaje fanatik la, fanatik yo, fanatik agoch adwat la. Wi, Piko, Doudou, nou tout la. E, bon, m ap chache l kanmenm avan n ale, n ap mete l. E Ti Pouch envante yon solo aprè ke li fin konvèti a. Epi lè m rele Ti Pouch, m di Ti Pouch, yo! Kote w jwenn solo sa a? Ou konn kisa misye di m? Bondye k voye l pou mwen. Hein? Misye di m Bondye k voye solo a pou mwen. So sa vle di se de bagay nou pa menm bezwen rantre but chak moun swiv vi pa yo. Ti Bouch te byen di l tou, si yon lè ke li santi ke fò l kite mizik, fò l kite l, l ap kite l. E se pa Ti Bouch sèlman. Men menm tou si yon lè m santi ke se pa sa pou m fè, m ap fè l. Paske nou se de seri de nèg ki, nou se de kwayan, jan nou kwè a, ke nou pa twò, nou pa twò elwanye, kwayans nou pa twò elwanye men m a Ti Bouch nan sans sa. Gaz kole. Ah, w a Ti Bouch nou sou menm, nou nan menm legliz, nou chita sou menm ban. Jezi wè nou tande. Gen de bagay ke nou pa deside fè. Wi, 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 wi. Bon m gade si pa gen kesyon sou Facebook la, chak moun gen dwa, Guy, gen bon m gade, se pa stil mizik la ki enpòtan. Se konpa jwe tout kote, men se sa kap di ladan l yo ki sa l preche. M pa dakò avè w Guy, Samson, ou pa non, non, labib pa janm ban bon. Ou wè labib, se kwè. Swa w kwè oubyen w pa kwè. Paske si n ap al diskite la, chak moun konprann li yon fason, chak moun. Se sa k fè gen legliz katolik sèvi ak yon bib, pwotestan yo legliz sèvi ak yon bib, temwen Jewova. Men finalman, lè w al nan final, final, final la, On sèl Bondye tout moun ap adore. Donk se konpreyansyon lòm ki vin met divèjans lan. Mwen menm, m son nèg ki deside nan tèt pa m ke m konvèti. Poukisa? Gen de bagay ke m te konn fè avan ke m pa fè ankò. On sèl mennaj. Ou tou fin konprann. Genlè se li ki te, genlè se enspirasyon an ki. Alò, mizik sa te di. Non, an poze w kesyon. Èske se vre ou gon sèl mennaj? Si wi, èske se li menm ki enspire w mizik la? Ah, monchè, w ap gate bagay yo la. Bon, bon, wi, se mwen ki ekri mizik sa. E mwen ki ekri mizik sa. E wi, m ka di. Bon, m pa gen mennaj mwen menm. M gen madanm, m pa gen mennaj. But anyways. On sèl madanm. On sèl madanm. M di ke, pou mwen, m panse l pi bon. Li pi fasil, e mwens headache, ou konprann. Bon, ann kite koze sa. Ann kite koze sa. Nèg yo toujou fè pale de madanm yo. Nèg yo toujou fè pale de madanm yo men. Sa k ap pase nèg yo la, mesye? Bon, madanm nan tèlman frajil, sa sèlman ka fè l fache, wi. Se vre? Cheri, cheri, ou sèl, ou sèl ou menm nan, cheri. Madanm ou ap gade live la, se sur. M pa konnen si l gentan sot travay deja, men se sur li k ap gade live la la. Bon, mande Reji, Reynaldo ak Tipouch sa k pi fò? On moun ki poze m kesyon sa a. Reynaldo ak Tipouch sa k pi fò? Pi fò? Nou tout fò. Nou tout fò. Nou tou lè twa fò. Men nan djaz pa w la, e Tipouch ki pi fò? Alò, li mande m antre Tipouch e Reynaldo sa k pi fò? Ah, se bagay sa yo se gou yo ye. Ou pa gaye, ou pa gaye, w a chwazi. Tou lè de albòm yo deyò. Zo pa pa dèyè. Non. M pa ka di betiz. Non, e pa zo, zòrèy ou pa nan. Non, zòrèy, wi. Zòrèy ou nan tèt ou li ye. Zòrèy nan tèt ou li ye. Ou pa gaye, w a chwazi. W a chwazi. M pa ka fin chwazi bagay sa, bagay. Bon, si nou gen kesyon poze, Guy, gran atis gen djaz, Ti Reji kilè n ap fè yon kanaval konpa? Kanaval konpa, li gen ti danje ladan, but ou ka wè ke m kòmanse ap vini vè li. Lè w byen gade, m vin a yon stil, sa mwen vin avè l, se yon stil tankou, se yon rara k ap jwe tankou yon konpa, e di graj la ap jwe tchik, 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 e di, nou menm djakout nou chita sou bisiklèt, n ap pedale, pa gen kwèdèk, de gidon, epi wè rara fè tchik, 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 tankou konpa. Sa vle di, sa vle di, sa vle di ke, sa k pase la? Non, nou gon limyè ki etenn la, n ap chanje batri. Ok, it's ok? Ou anfòm? Ban m gade pou m wè si l bay pwoblèm. Li bay pwoblèm? Nwa nèt, ok, ban m chanje batri. Ban m chanje batri nan telefòn nan. N ap tounen talè. Ban m chanje batri. Ban m chanje batri. A la la, bag la. On djakout tan bak t ap jwe la wi. M ap tounen talè. Ann al fè pitit non cheri. Ann al fè pitit. Ann kite l an background papa. Kite l an background sa. Kite l an background. Bon la wi. Ap bon la. La l bon la. Ok, ann al fè pitit cheri. Bon, mizik sa ki rele Bag la. E m twouve tèks la enteresan. Nou pa bezwen al legliz pou nou marye. Bon, pa al pran l literalman paske maryaj se si li gon aspè sakreman ladan l, li gon aspè sakre ladan l. Si yo pran l literal, se moutre se fòs lanmou an. Se fòs lanmou an. M pa vle nou pran l lateral paske se mizik k ap fèt. Byen kontan wè sa paske vrèman pandan tèks sa, alò ide sa vrèman vini, se mwen ki t ap ki ekri tèks la. Lè m t ap lè m t ap rive nan pati sa, m te yon ti jan ap doute, m di kèt piga moun al pran bagay mwen an mal, m di yo m pa bezwen antre legliz poutan maryaj se yon bagay ki sakre. M byen kontan wè l konsa, men se te aspè pou montre jan lanmou an vrèman pwisan. Ou konprann ke kèlkeswa kote li ye a, nou pa bezwen konnen. Se kòmsi misye pa ka atann pou l antre legliz. Misye, on fwa. On fwa, se tou marye sou plas. Dabò maryaj la se nan kè nou li ye deja. Donk, ann al fè timoun cheri. Ann al ranpli latè. Ann al ranpli latè sou plas. M panse ke se yon mizik ke moun yo vrèman apresye, estil, sitou pou stil zouk la. E m panse ke, fò m di w se mizik sa se mizik de Mikey Mike, ti patnè m di w ki travay la, se misye ki te fè beat la, ki voye beat la pou mwen. M vin tande l, m di, sa, sa, m ka fè yon pakèt bagay ak sa, epi m pran l, m chanje l, m ekri tèks la, m prepare de twa bagay. Bon, m panse ke mizik sa a tou, se yon mizik kòmsi ki vrèman komèsyalize, pa egzanp, tankou, ou plizyè fwa gen de nèg ki rankontre, paske fò m di w lontan, Lè nou te konn ap, alò, nèg yo toujou ap fè blag sa lè yo wè yon fi, yo di cheri, aswè a m ap tou ba w bag la. Se konsa nèg yo te konn di lè nèg yo, nèg djaz yo, fanatik djaz yo t ap di cheri, gade w fè, aswè a m ap tou ba w bag la. E depi lè sa mwen menm m pran yon ti kaye m ekri. Sa se te ide m te genyen depi lontan pou m te fèt. Epi lè m wè misye vin voye ide a pou mwen, m di bon m pral travay sou ide sa pou m ka mete m ap tou ba w bag la epi pou m fè mizik sa. M panse mizik sa se yon mizik ki pral mache. Bon mwen menm pèsonèlman, li rive sou mwen anvan, poukisa? Paske m twouve gen de koulè mizikal la oubyen tonalite a m pa t tande l avan. Li gon poto ale ke li pa fasil pou mizik sonnen konsa. Se kòmsi ou wè son mizik li pa menm gen chanjman, li pa gen chanjman dakò, li mache menm jan, men l gon pote l ap pote w ale ki vrèman stil mizik sa yo le pli souvan. Fòs mizik la e chantè a, jan l chante l. Se pa kòmsi koub mizikal n ap fè, n ap fè brik, se melodi, se jan chan. Enpòtan tou, jan l ap mache a, jan bas la ap mache a. Li gon pote l ap pote w ale ke se pa tout lè ou gen de seri de stil mizik ki pase nan stil sa yo, kòmsi ki rete, kòmsi k ap, ki rete konsa epi li pa fasil. Men lè w reyisi fè mizik sa. Se yon mizik m ka di ki pa twò difisil pou fèt, senp, sof tèks la. Senp, wè, tèks la. Kounye a m vin la. Paske fòs la e nan tèks la. M ap mete w nan djaz la tou. Menm lè m mete ti piti a, m ap mete w la. Gen plas w ap pran la. M ap ba w plas Steve Khe. M ap ba w plas Steve Khe, tande. Non, mwen m gen zòrèy mizik. Paske menm si m pa t animatè, m di tout moun sa, m t ap, m jwe tanbou. Bon, m ap ba w plas Shabba. Oh, Shabba e zanmi m wi, papa. Pa fè sa non, papa. Shabba e zanmi m wi. An gwo, jan m di w la, tankou, kounye a la, sa k vin rive, ou vin gen plis travay pou fè. E nan sijè a, e nan melodi yo, paske se menm akò a k ap jwe anba. Men lè w reyisi fè travay sa a, ou pote yon tèks kote moun yo ap rejwenn yo ki vrèman sonnen orijinal, epi ki vrèman melodi yo vrèman anraje, bim! Y ap fè gòl rapid an premye pou ou, paske li tèlman fasil, paske kisa òm nan ye li menm, moun ou, piblik la ou pote mizik la pou li, se yon wobo li ye, ou ba l depi ou ba l yon bagay ki osi senp, ki senp, ki rete menm jan an, l ap prale pi vit ke yon bagay k ap chanje, se yon bagay ki senp. Trè byen, trè byen. Men alafen, mizik ki chanje a pral monte, pral vin monte sou li aprè, paske lè ou vin ap dekouvri mizik ki chanje, w ap di, chèt, konsa k pase? Mizik sa, ou konprann, sa vle di gen mizik ki pi senp pase lòt. Se pati sa m renmen. Yeah, egzakteman, ou pral vin dekouvri lòt yo. Men pou le moman, m konnen trè byen ke Bag se te yon mizik ki ta pral kouri a 100 000 alè, m te deja konn sa depi sou kòmansman. Alò, nou pa gen anpil tan, e nou rete 10 minit pou n fini. E lesansyèl, m panse di sou albòm nan, ou pale. Men nan ki nivo Steve Khe e Polo? Èske nèg yo pa bay ide, yo jis chante? Bon, E nèg yo, nèg yo bay ide. Nèg yo bay ide, e sitou Steve Khe, paske Steve Khe te avè m nan final la. Sa k pase, e Steve Khe te avè m paske nou gon videyo ke n ap fè, premye videyo a, e Steve Khe nou bay premye videyo a. E paske yo konnen misye pa t avè nou pandan ti tan li retounen, m rete kwè ke atant lan, y ap tann li, so m panse m bay misye premye videyo a. E premye videyo a, m di w la, lòt la p ap sòti twò lwen dèyè l. E m ap fè anpil videyo pou albòm sa, se si. E Steve. te la avè m nan dènye jou ke m ap finalize yo. E di misye ap filme videyo a pandan m ap finalize. So gen de twa ide misye te vin pote ke nou mete. E m panse ke misye vin bay. Polo tou rele m tou nan mizik yo, li ban m de twa ide pa l tou pandan l t ap chante tou. Fò m di w Polo tou se youn nan moun ki te ki siprann mwen tou nan albòm nan. Lè misye gen mizik yo pou l travay melodi yo, lè misye parèt, lè misye delivre, m di you know what, Polo ou vrèman tande. Ou pran san w pou te tande vrèman. E misye vrèman siprann mwen nan jan misye delivre. Sa vle di lè m di w siprann mwen, sa vle di Steeve Khe toujou rete Steeve Khe, m te toujou abitye a Steeve Khe k ap delivre konsa. Pouchon rete Pouchon, men Polo m pa t ko jwenn li k ap delivre konsa. Se kounye a m wè misye ban m yon delivre ke ki vrèman fè m m vrèman satisfè. Èske Djakout ap toujou ale nan lojik 12 mizik, 10 mizik nan next album? Ah bon, wi, an nou ale rapidman sou pwen sa a. Mwen, fò m di w mwen menm lè m te Depi sou nan mitan wout, m te gentan di nèg yo, an nou pa sòti 12 mizik, an nou fè 6. Se nèg yo ki di m non, reji mizik yo deja la, mizik yo deja fin travay, Djakout bezwen yon albòm pou. Sitou gen 3 chantè, fò nèg yo eksprime yo. Sitou gen 3 chantè, an nou tann, an nou poko fè l, an nou fè 12 mizik la, epi aprè n ap chanje l. Bon, jamè menm mwen panse chanje l. Albòm sa, m panse m gen albòm pou 2 zan la, sa se klè. E aprè 2 zan. Bon, se dire de vi yon albòm, kèlkeswa kalite li a nan moman an. Nan moman an, w ap wè Klass la, se sur 2 zan fò Klass gentan bay yon bagay, Nu Look tou, tout moun. 2 zan, wi. E sa vle di ke aprè 2 zan, se sur ke m pral eseye etabli yon sistèm. Bon, m pa konn si gen nèg ki vle swiv mwen. Non, Richie antre ladan l, vle antre ladan l. Ti Joe vle antre ladan l, tout nèg k ap pwodui yo vle antre. Men poko gen nèg ki oze. Ki oze, egzakteman. Men menm jan m vle fè l la, men menm se, m pral prepare yon albòm de 6 mizik a chak ane. Olye m fè 12 pou 2 zan, m ap fè youn 6. Sa k pral rive kounye an, nimewo 1 m ap toujou sou travay. Paske youn nan pi gwo pwoblèm, si m te di m ta pral di sa nan mitan entèvyou a, youn nan pi gwo pwoblèm ki fè moun kòmsi Albòm toujou an reta, se paske lè w fin travay yon albòm 12 mizik, ou just pa sou studio ankò. Men klè, epi tou w ap plede jwe tou si albòm nan ap mache. Ou konprann mwen? Tankou ou wè, bon m pral ba w egzanp klè, Senders ki vin fè yon albòm ki vrèman ekselan, Harmonik. Men m gen nenpòt ki 3 mwa m pa janm ka wè Senders anndan studio a la non. Senders vini sèlman lè m ap vin ede travay pou Djakout la l vini, men aprè sa, lòt travay bay pa l, li pa vini ankò menm paske li satire. E lè m t ap plede joure misye, pou m t ap di misye, yo, Ou pa ka abandone studio konsa. Men se kounye jodi a m wè pou ki rezon. Pase kote m ye la m ta fè yon sèl pete kouri. M pa anvi ret nan studio a menm. Paske m fè twòp tan ladan ap travay, li vin tankou m bezwen bay tèt mwen yon break. Sof ke lòt kliyan m ki vin mikse, la yo m oblije, la se yon lòt travay li ye. Men m ap pale w o pwen de vi de konpozisyon, m pa sou sa ankò pou le moman. Sa vle di ke ou bezwen bay tèt ou yon break. Donk, Pwochen fòmil lan, se. Ou vin travay mwens pou fè 6 mizik, li vrèman mwens, se la mwatye. Ou ret an vi tou. Ou toujou ret an vi, ou toujou ret alamòd, chak ane ou sòti yon ti albòm, bon pa yon ti albòm, yon albòm nòmal ak foto, epi li gen 6 mizik ladan, avèk postè, ou fè menm pwomosyon an chak ane. Sitou yon djaz tankou Djakout ki gen yon repètwa anraje, paske Djakout bezwen 3 mizik maksimòm pou l repran take over. Paske depi mizik yo. Sa vle di la, si m rele la, m rele konpayi an, m di lendi, yo pa bezwen sòti albòm nan la, kite 3 sa, ou mèt kite l mache la. Paske depi ou gen 3 mizik k ap mache zanmi m. Moun yo ap soti pou li, pou La Familia sa w mete, rale ma folie, ma seule folie, amour éternel, tout moun ap danse. Of course, paske bon, mezanmi lè w pran yon nèg tankou J Perry, e pa dekole, e pa yon sèl mizik ke misye te fè ki te just fè misye dekole. Misye dekole. Misye dekole ak yon grenn mizik, sa vle di ke ou bezwen yon sèl mizik pou dekole. E de twa mizik ki mache, se ankò plis. So sa vle di depi w gen 6 mizik nan yon albòm, sa vle di ke m soti albòm mwen la an oktòb la la, M ba w egzanp, epi m gen 6 mizik, m fè 2 videyo, 3 videyo, y ap mache, m fè tout oktòb, m fè desanm ap jwe, epi lè desanm rive, epi kounye a la, ou wè m parèt ankò, m sòti yon lòt postè, m sòti 6 mizik ankò. M pral eseye fè sa. M pa konnen kijan sa pral pase, men mwen menm m vle fè l konsa. Dayè moun pa achte albòm fasil, sa vle di ke kounye a la ou pa gen enterè pou w ap mete 12 mizik nan yon albòm pou w ap gaspiye, ou pito. Trè byen. Men m garanti w albòm m gen nan men m nan, m gen 2 albòm nan men m, m te ka fè 2 albòm. Se vrè, se vrè. Randevou le 16, lundi 16 octobre, hôtel Marriott, mesdames et messieurs, pour la vente signature de l'album avec Sweet Micky Michel Martelly en Haïti. N ap an dirèk. Donk, demen si Dye vle, n ap pran avyon e pou n ale Guyane française avèk Harmonik. Donk, nou gen yon vòl ki long. N ap rive Guyane demen swa lè konsa. N ap pran avyon demen maten, n ap rive Guyane demen swa lè konsa. N ap tounen lendi. Lendi, n ap rive a 6 è an Ayiti. N ap jis antre lakay nou, nou fè yon ti manje, nou bay pa fanmi lan love la. N ap desann Marriott pou n al fè retransmisyon bal sa. Nou ka wè l, nou te pèdi materyèl yo, nou tounen, nou wè n tounen anfòm. Menm Ti Reji. Pi bon. Ti Reji. 10 fwa pi move. Mwen m vin 10 fwa pi move. Men bagay. Nou pa egare. Nou pa egare, nou gen bagay, ou wè bagay. Ti Reji, mèsi bokou, mèsi pou tan an. E randevou se pou le 16 pou vant siyati a. Oubyen le 13 gon bagay ou di k ap soti. Swa yon teaser videyo, gon bagay k ap soti. Men fò n di gon videyo k choute deja, tande le pèp. Wi, nou gen videyo k choute deja, nou gen lòt ankò k pral choute. Nou p ap pran twòp tan pou n lage yo. E si m te ka lage tout videyo an menm tan, m t ap lage yo. Ki djaz ou pè nan moman la? Hein? Ki djaz ou pè la? Djaz yo e pa m yo ye. Nou pa nan pè. E zanmi m. Tout djaz se zanmi m. Nou pa pè, nou pa nan pè djaz. Tout djaz bon. Tout djaz. Djakout poze, poze tempo relax. Tempo relax, ou pa egare. E m di yon bagay ankò, e youn nan bagay menm avan n ale pou m ap di moun yo, tanpri, men menm aprè travay sa a, sa sèlman m ap mande yon moun fè pou mwen, e sa e ti kado pa m m ap mande. Si w moun ou vle apresye, ou apresye. Si w vle kritike, it's ok. Bon, sa ki enpòtan pou mwen, e achte CD a. Se sa k te ka fè m plezi men menm. Achte CD a. Oubyen achte mizik la sou entènèt. On grenn ou renmen, achte grenn mizik al sou iTunes. Pa al fè, pa al chache fè yo voye l pou ou. Di what, nou what nèg yo travay. Paske nou travay di. Si w gade zye tout nèg la nan Djakout, w ap wè zye nou fon, nou pa dòmi, nou travay di pou nou fè pwodui sa. So, achte albòm nan sèlman ka pèmèt nou, paske se pa menm lajan ki pral nan pòch nou. Ou konn sa, ala, si yon moun achte CD a, ou konn kisa l fè pou mwen? Li fè m, li ede m pou m ka peye, sa pou n peye pou n ka fè pwomosyon albòm nan. Pou n fè yon lòt albòm, pou mizik ayisyèn kontinye grandi. Kontinye grandi, nou gen, paske fè yon albòm koute. Paske kèlke pa, fò n pa wè mizik la du pwen de vi kòmsi Ti Reji, Djakout ap mache, Ti Reji ap fè kòb. Men Ti Reji gon kontribisyon l pote a la kilti nasyonal. Donk, sa vle di, sipòte Ti Reji, enplisitman se sipòte mizik lakay. Nòmalman, e sipòte pou Djakout ka kontinye travay, paske nou gen anpil. Paske kisa m di moun yo, si w malad w al lopital, si w gon tèt fè mal, w achte yon konprime w bwè, ou pa peye l. Men lè w santi w an detrès, ou tande yon mizik, li pase tristès la, ou peye pou sa, men omwen bay tèt ou yon liks, di bon, mwen achte sa. N achte sentiwon Ferragamo, bagay sou bagay, se pa de bagay, gen bagay, nou fè bagay, yon grenn mizik, yon dola, achte l. Mwen menm pou m te fè tèt mwen plezi, pou m te ka, kòmsi m ta di w m nan telefòn mwen, ok, tankou lè m la kounye a la m bezwen al nan mizik telefòn mwen pou m te fè tèt mwen plezi, gade sa m te fè. M te achte albòm Lòd nan Dezòd. M achte tèt mwen. Wè, m achte tèt mwen. Sa vle di ke m fè tèt mwen plezi. Mwen menm m gon abònman sou iTunes ke m peye 10 dola chak mwa. M tande tout mizik yo. M pa ka download yo, m pa ka bay moun yo. Men sof ke m ka tande yo. Se menm bagay la toujou. M konprann. E sa m fè mwen menm. Sa pi paske m pa gen kote m stoke tout mizik yo. M gen aksè ak tout mizik nan lemonn ki sou iTunes. Ou peye 10 dola chak mwa pou sa. Mwen m peye 10 dola sou kat mwen chak mwa pou sa. Donk imajine w. Yeah, trè bon. Trè bon. Sa vle di la m konseye ke tout moun ki gen iTunes, ki gen tout bagay, apati de lendi, madi, download CD a, 12 mizik, la nou tande 3, 3 deja, nou deja wè kisa 3 mizik gen, epi gen anpil kou k ap vin dèyè, gen anpil travay ki vin dèyè. Se vrèman yon albòm ke m ka rele anti-skip, ou pa ka skip mizik. Se yon albòm ki pral mete anpil moun nan anbara tou, ou p ap ka wè vrèman kisa w pi renmen paske nou gen yon vrèman masterpiece nan men nou. Enjoy masterpiece sa. Mèsi. Mèsi Ti Reji, mèsi tout moun. Randevou avèk Guy Wewe se dan kèlke minit. Li fè egzakteman 5 è 22 minit a 7 è n ap an dirèk. N ap repase entèvyou sa sou radyo a pou moun ki pa t tande. Moun Facebook yo, nou pral repase l an pati talè. L ap disponib tou sou chanèl YouTube Guy Wewe a, si w pa t gentan gade tout oubyen w te rate kòmansman an. Don't worry, donk n ap mete l disponib pou ou sou YouTube aswè a menm. Mèsi tout moun. Randevou avèk nou se pou ce soir à notre émission. Epi à la Guyane, jeudi 13, 14, Harmonik en Guyane, Cayenne le 13, le 14 nèg ap jwenn yon lòt vil. Dimanch, nou pral nan lanmè, n ap al pran plezi n sou plaj. Lendi, n ap tounen nan peyi a pou nou kontinye travay Konpa Dirèk la. Non pa m se Guy Wewe, non pa l se Ti Reji, nou te nan Best Quality Studio. Ale, bonswa tout moun. Mikey Mike, yo mare m. M santi.